Bonjou, bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye? E te se pa w la, Naturex, ki antre nan kay la, pou jodi, madi 26 novanm 2024 la, ki pot boul graze bank pou n al fè monnen nan bòlèt la. Mezanmi, fanmi, zanmi, kòman nou ye? Ankò yon fwa, m swete nou tout anfòm. E ou menm ki tonbe sou chanèl sa, pou premye fwa, e pran swen w, pran tan w, pou tande sa nou pral di an. Yè ki te 25 la, bon, e bagay yo pa t tèlman gra, men kanmenm nou te fè prezans, nou te make prezans nou. Kote ke nou te gen 99 ke m te mete sou pwofil la, kote ke nou te benefisye l depi nan tiraj midi a, ki se jòdi a. Epi nou te gen 40. Aprè 0 a ki pa t fè boul, nou te vin gen 09, nou te di w k ap monte ankò, e efektivman ki monte, ki fè dezyèm lo. Epi nan aswè nou te gen 10 01 ki te rèd, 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 nou te di w se yon boul ki trè move. E se si nan aswè, nou fè dega ladan kote ke nou nan gwoup VIP nou an, nou te di moun yo kraze 01 10, mete kòb ladan, efektivman li parèt. Bon, e n ap reprann nou, n ap reprann nou, paske kote nou soti pi lwen, n ap gade pou nou wè kòman nou ye, m se si m rate, m rate maryaj. E se 10 egal 65, m te sipoze bay maryaj 10 65 la. A 10 65 te trè pwobab, men konnen lè pou fè maryaj, lè pou fè loto, w ap toujou dèfwa w konn twouble. E se si m bay loto, m te tèlman kwè nan loto 710, 701, mwen nèg yo e 500 ewo ban m, bon. Maten an la m pral gade pou m wè si m ka fè yon loto oubyen yon maryaj, enben. Maten an la kijan nou pral travay? Nou pral travay avèk 1. Lè nou jwe 1 an, sa vle di boul nou pral bay yo ap gen posiblite pou gen 1 ladan l, chif 1 ladan l. Paske yè, si w gade majorite boul ki soti yè tou gen chif 1. Se chif 1 ak chif 0 ki fè bòlèt la yè. W ap wè 15, yon pakèt boul, 18, 21, tout boul sa yo, se boul chif, se boul pwent 1. Sa vle di maten an la nou pral fini ak rès pwent 1 an, paske gen posiblite lè ou kòmanse yon pwent, pou nèg yo fini avè l, sa vle di pwent lan gen 10 grenn boul ladan l. Ou ka wè nèg yo fini avèk rès lan. Ebyen maten an la nou pral brase. E ou menm ki gen yon boul, swa ki pa nan kalkil nou la, ki gen 1 ladan l, kenbe l fò, se l trè pwobab. Ebyen, premye boul nou gen maten an la ki balote 31, 13 la te trè pwobab. Pa neglije pran boul sa mete nan fich ou. Mete l nan fich ou. Ase, maten an la, e 13 lan te trè pwobab. Epi, dezyèm grenn boul nou genyen ki pa lòt ke 18 81. Si w wè l soti deja fanmi m, pa neglije jwe l, mete l nan fich ou, trè trè pwobab, 18 81. Epi, ou menm ki rive la, te ka di yon bagay e sipò w vrèman enpòtan pou nou, kapab sipòte nou. Yon like, yon kòmantè, yon pataj, epi si w nouvo abòne jis pou swiv. Epi w ap pran ti boul sa yo, fè maryaj, fè loto kat yo, epi pou nou fon kòb pase. E pou kote nou soti, toutan nou poko bay yon maryaj la, nou poko ka selebre non. Yon maryaj oubyen yon loto 3. Enben, pou twazyèm grenn boul ke nou genyen nan bwèt lan ki pa lòt ke 51, trè pwobab, trè retounèl. Epi pou fini, nou gen 41. 41 14, 51 15. A vle di la, e pran swen w, pran tan w pou w ka tande videyo a, paske daprè analiz mwen la, yon chif 1 ta sipoze parèt. Paske mwen, depi lè m ap gade tiraj la, depi m gentan wè yo ban m 1 devan, mwen m gentan gen espwa m gen, paske yonn nan boul sa yo dwe monte. Men, ap di nou fè maryaj, fè loto kat epi pase bòn jounen.